ti nonm nan m te kite la. Timoun nan met tout moun nan dezi yo a mwen. Pa menm vwazen anba la. Se li menm ki konn ban m ti manje. Kounya l mete m nan dezi yo avè l mezanmi. Mezanmi. M kite l ap yon ti djo pou mwen pati mezanmi. Ey, ey, nèg, ey, nèg, ey, nèg, wè, wè, men mwen m tounen ankò. M tounen ankò, m vin pale w, m vin pote w plent, m vin fè w konprann. Ti nonm ou pa rete. Vwa, nou pa ka nan konn vwa. Ou konnen gen de pafwa se ou menm ki ban m ti dlo pou m bwè. Met la pa vle ay pran okenn ti dlo pou mwen vwa. Èske nou ka nan kont pou sa vwa? Ou wè la a, ou konn sa k fè m pa sot sote tèt li anba a la? Ou wè sa, sa se yon kalbas. Fwa sa e pa anndan lakay la la non, l al nan jaden m nan. M jwenn li k ap koupe kalbas la. Bon chans pou li, li gentan vole kite pye kokoye. Gade, wè m ta retire tèt li bò l. Wè ti gason nan vwazen. M pale w. Si w pa fè yon fason pou mare ti gason nan 17 kòd, mwen m ap sote tèt li. Ou bare ankò vwa. M bare l. Mezanmi vwa nou pa ka nan kòt ou konnen nan zòn nan la nou leve. M ap pale, m ap mete chita, m ap wonfle. Kòm son towo ye, m pa konn si l pap voye kou anwo. Ebyen ti vòlò la, pale l pou mwen. Anben oke vwa. Oke. O nou pa ka nan konn vwa. Anben mare vwa. Anben oke vwa. Oke vwa.